Mwen se Ayisyen, m fèt ann Ayiti, m pa leve ann Ayiti, men se la m fèt. Si w wè m ap vin pale la, se paske ann Ayiti gon pakèt santi kaka ki rele tèt yo otorite, prezidan, minis, senatè. Yo fè vi yo, y ap detwi Ayiti, de jou an jou se rich y ap vin pi rich, epi Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo nan mizè, nan tout sans. Ou gon pakèt vrayou ki rele tèt yo jeneral nan Viv Ansanm, de jou an jou, se rich y ap pi rich. Lè yo te kòmanse, yo te pòv. Jounen jodi a, yo pa konn sa pou yo fè lajan sou do pèp ayisyen an. Yo pa janm regle anyen ki serye pou nou. Nou gon pakèt valpa ki rele tèt yo jounalis. Yo fè vi yo y ap kritike. Y ap kritike maten, midi, swa sèlman yo pa janm pwopoze yon solisyon pou Ayiti soti nan sa l ye la. Ou janm tande Theriel Thelus ap pwopoze yon solisyon pou Ayiti chanje? Ou janm tande Roody Sanon fè l? Ou janm tande Radyo Karayib fè l? Ou janm tande Maten Deba fè l? Ou janm tande Mikwo Verite fè l? Yo p ap fè l, yo p ap pwopoze solisyon an. Paske sa k ap pase ann Ayiti la, li nan avantaj yo. Yo tout mèt gonzo y ap souse nan sa w wè k ap pase la a. Si w wè m vin pale la a, Blòd, pa gen pèsonn ann Ayiti k konnen m. Pa gen yon jeneral nan Viv Ansanm ki konn moun k ap pale la a. Pa gen yon oligat kòwonpi ki konnen kiyès k ap pale la a. Pa gen yon politisyen santi kaka ki konn kiyès k ap pale la a. Ou menm k ap tande m, ou pa konnen m. M just vin defann peyi m nan, m vin fè yon travay ke m wè pèsonn p ap fè ann Ayiti. Kisa l ye? Ban m kòmanse. Netwaye zòrèy sal ou a, anpi aprann tande moun pou tande. Fout pibliye e fout abòne avèk kanal sa, anpi pataje videyo sa. Pou l rive nan zòrèy yo tout nèt. Yo bay degoutans. M vin lage nan mouda yo, se swa politisyen sa yo, jeneral nan Viv Ansanm sa yo, jounalis sa yo, se swa yo pann tèt yo, oubyen yo chanje. Se yo 3 sektè sa k kraze Ayiti plat wi menn. Jeneral nan Viv Ansanm yo, jounalis santi kaka sa yo, politisyen santi kaka sa yo. Se yo 3 sektè sa k met tèt yo ansanm, plis oligat kowonpi a, yo kraze peyi m nan plat menn. E se yon sèl ekip la yo ye wi. Se yon sèl ekip la yo ye. An, ou panse jounalis yo diferan a jeneral nan Viv Ansanm yo? Ou panse jeneral nan Viv Ansanm yo diferan a politisyen yo? Ou panse jeneral nan Viv Ansanm yo, politisyen yo diferan a oligat kòwonpi a? Se menm moun yo. Y ap fè kòb yo, yo tout nèt rich jous nan dan. Kite mèl yo Ayiti kraze. Yo bay Ayiti regle yon bagay pou yo. Mwen menm mwen pote solisyon. Si w vle tande m, bravo pou ou, si w pa vle tande m tou zafè k gade w. Mwen menm kòm Ayisyen m vin fè pati pa m nan. M pote solisyon pou Ayiti. Ann kòmanse. Kèlkeswa Ayisyen ki nan pouvwa, kèlkeswa politisyen an, m di kèlkeswa, san distenksyon, san eksepsyon, kèlkeswa politisyen ki aksepte pouvwa nan men etranje a, nan men blan an, tout Ayisyen dwe met tèt yo ansanm, yo pann politisyen sa piblikman sou Channmas. Se pèp la k pou mete yon nèg sou pouvwa an Ayiti. S on pwen bak dè sa a, e sa pa negosyab. S on pwen bak dèyè l, peryòd. Sa w pa ka diskite, li pa gen diskisyon ladan l. Se pa yon bagay ou pral gade pou wè, ou pral revize, ou ka chanje. Non! Se sèl pèp la ki ka fon nèg vin premye minis an Ayiti. Se sèl pèp la k ka fon nèg vin prezidan an Ayiti. Tout peyi nou wè k devlope nan mond la yo te nan twou a menm jan avè nou. Se sòti yo sòti. Pou ki rezon nou pa fout ka sòti nan twou a? Pou ki rezon Ayiti de jou an jou, se mal l ap vin pi mal? Ayisyen ki eklere, Ayisyen ki vwayaje, Ayisyen ki pa enbesil. Gen kote l rive l santi l wont pou l di l se Ayisyen. Gen kote l rive l santi l wont pou l di se ann Ayiti l sòti. Li pale lòt lang, anpi l nye nasyonalite l. Ou konn pou ki rezon? Pou jeneral nan Viv Ansanm yo, pou politisyen yo, pou jounalis sa yo nou gen la a, pou oligat kowonpi a. Yo 4 sektè sa met tèt yo ansanm, yo kidnape peyi nou an menn. Yo kidnape peyi nou an. Se pou gen Ayisyen ki ranpli de valè, ki kreye de lwa, anpi ki egzije nèg sa yo respekte lwa sa yo. Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan, nou dwe pann ni sou Channmas. Si se pèp la kounye a ki ka fè on nèg premye minis, si se pèp la k ka fè on nèg vin prezidan, ann gade pou wè si ap janm gon ministè k ap tonbe nan men Moïse Jean Charles. Si se pèp la kounye a k ap chwazi, ann gade pou n wè si ap janm gon ministè k ap tonbe nan men Claude Joseph ankò. Si se pèp la k t ap chwazi, ou panse Alexis Didier Fils-Aimé t ap janm chèf ann Ayiti? Se rezon sa ki fè yo, y ap bay brèt maten, midi, swa. Yo p ap janm òganize yon eleksyon ke moun ka konfye nan li. Kote pèp la ka sòti l al vote pou l al chwazi moun li vle a. Yo p ap janm fè l non. Paske nèg sa yo k ap dirije ann Ayiti a, se sèl fason sa wi yo te ka pran pouvwa. Se sèl blan wi k ka mete yo. E sa k fè m di nou blan an anraje. Blan k ap mete Ayisyen sou pouvwa ann Ayiti an anraje. Li dechennen, li debòde menn. Pase si se pou pèp ayisyen m konnen an, gen yon seri de nèg ki sou pouvwa la, yo pa t ap janm sou pouvwa. Si se pou pèp ayisyen an, Fils-Aimé pa t ap janm premye minis nan peyi a. Gade ki gouvènman l fòme non. Gade kiyès ki patisipe nan gouvènman l lan. Tout moun ki te ki patisipe nan touye Jovenel Moïse yo. Se yo wi k fè pati gouvènman Fils-Aimé a. N ap kontinye konsa? Bon nou ka chanje sitiyasyon sa epi pou nou pa chanje l. Se pa blan non k ap vin chanje sitiyasyon sa pou nou, se nou k pou chanje l wi. Ou wè jeneral nan viv ansanm yo, pa gon salopri k ap soti aletranje la k ap vin touche youn nan yo. Se nou k pou touye Babekyou. Se Ayisyen k pou touye Lanmò 100 jou. Se nou k pou touye Jeff Gros Lwa. Pa gon santi kaka k ap sot aletranje k ap vin touche Krisla. Se nou k pou pann Krisla sou Channmas. Kiyès jeneral nan Viv Ansanm yo fè mal? Se pa pèp ayisyen an? Se pa nou menm yo fè mal? Ebyen se nou k pou touye yo youn pa youn wi. E se nou k ap touye yo youn pa youn. Se kesyon de tan. Pou ki rezon Ayisyen ki aksepte pouvwa nan men blan, nou dwe lapide l, nou dwe pann li sou Channmas? Pou nou trase yon egzanp pou nou resi rezoud pwoblèm sa, pou pèp ayisyen an ka met moun li vle sou pouvwa. Pou ki rezon se konsa nou dwe fè l? Blan pa bezwen konnen Ayisyen an si Ayisyen an se gang. Blan pa bezwen konnen si Ayisyen an nan trafik dògàn, si l nan dwòg. Depi Ayisyen sa ka bay blan an sa l mande a, l ap mete l sou pouvwa. Ou wè nan kisa nou tonbe? Nou ka kontinye konsa? Pa gon politisyen k pa nan trafik dògàn nan nan moman sa la. Pa gon politisyen k pa nan viv ansanm. Pa gon politisyen k pa nan dwòg ann Ayiti. Yo tout nèt nan zak malonèt. Ebyen, kijan blan fè mete yo sou pouvwa? E? Blan pa ba nou regle anyen pou li. Depi Ayisyen ka pwomèt blan sa l bezwen an, baton, men pouvwa. A, nou tout konnen, nou tout konnen ke Fils-Aimé se alye Krisla, chèf gang Krisla. Kijan Marco Rubio aksepte Fils-Aimé vin chèf an Ayiti, pandan l se alye yon chèf gang? Se selon sa Fils-Aimé ofri l pou l ka sou pouvwa. Se selon sa Fils-Aimé ap ba li a. Ni a pwoblèm mwen menm avè w genyen la, nou pa gen mwayen pou nou detekte ki tip de negosyasyon yo fè. Gen yon negosyasyon antre Fils-Aimé a Marco Rubio. Negosyasyon sa w konnen l? Ou konn kisa yo negosye sou do peyi nou an? Bagay sa a, nou pa ka dòmi sou li. Nou pa ka pèdi tan avè l. Afè blan ap bay Ayisyen pouvwa ann Ayiti a, bagay sa fòk nou kraze l. E m montre nou wout la, kijan nou ka kraze l. Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan, se pann li ye piblikman. Jodi a gon kanaval, jodi a gon fèt sou Channmas. Ki fèt? Ki kanaval? Yon politisyen ki aksepte pouvwa nan men blan, nou pral pann li. Nou envite tout pèp ayisyen sou Channmas. Nou pral pann li piblikman. E m pa nan jwèt avè w. Se konsa pou nou fè l. Toutan se pa konsa nou fè l. Blan ap toujou mete bandi sou pouvwa, anpi Ayiti ap kontinye kraze. Paske bandi pa ka gouvène yon peyi. Bandi se bandi. Si Fils-Aimé nan konfyolo a Krisla, se paske l se bandi menm jan a Krisla. Krisla nan Viv Ansanm. Se Krisla k pi danje nan tout jeneral nou genyen nan Viv Ansanm yo. Se li k pi mechan. Se li k pi danjwe frè m. E m ka ba w rezon an. Pou vizaj bon moun li genyen an. Pou vizaj homme de respect a. On Krisla k ap vyole timoun 12 an, ki nan kidnaping. Ou wè Matisan, Fontamara, Kafou. Si mwa a rive moun yo pa peye Krisla kòb li, l ap voye brile kay yo, l ap voye brile biznis yo. Krisla sa w ap gade la, vizaj bon moun sa. Misye trèt menn. Misye trèt! Si Fils-Aimé se te moun, olye l konpoze l a Krisla, se pann pou l te pann Krisla sou Channmas. Nan moman sa m ap pale avè w la la, yo nan reyinyon ansanm. Se atravè Krisla, Fils-Aimé kalme tout jeneral nan Viv Ansanm pou yo ka kite l dirije. Ou pa wè jan misye ap kale kò l la a, l ap nome minis. E li enstale l nan seremoni, pa menm gon kout bal ki tire. Viv Ansanm kite l ap fonksyone nòmalman. Pa Krisla misye pase pou l jwenn antant sa a Viv Ansanm. Marco Rubio pa t konn sa non. Si l te konnen li pa t ap reyini avè misye nan caricom ap ba l lamen. Pwoblèm ayisyen se nou k pou rezoud li paske se nou k konnen kiyès ki ènmi nou. Marco Rubio pa konnen ènmi nou an Ayiti, se nou k konnen kiyès ki fè nou mal. Etranje a pa ka konnen Ayisyen an pase nou. Se sa k fè m di w, pa gen yon malandren k ap soti aletranje k ap vin touche yon jeneral nan Viv Ansanm. Nou pa vle okenn fòs etranjè vin la pou l mete menm yon dwèt li sou yon jeneral nan Viv Ansanm. Pwoblèm jeneral nan Viv Ansanm yo, se nou menm ki pou rezoud li avè yo. Se nou k pou elimine yo. Se pèp ayisyen k pou pran lari, li pral mache pran lanmò 100 jou, li pann li sou channmas. Se pèp ayisyen k pou pran lari, li pral mache pran kèlkeswa jeneral nan Viv Ansanm nan, li pann li. Se pa fòs etranjè a.